met kòz li. Non, mwen gade. Ban m di w yon ti bagay. Bagay grèf kase a, se rat pay k ap manje pay kay. Kòman w eksplike sa? Laisse-moi vous dire quelque chose. Menm lè yo t ap enstale, yo t ap mete seri, m pa di w, men m di w lorsque je dis les assassins sont au pouvoir, les assassins sont dans la justice, se yo menm menm ki fè, ki kase grèf atè a, pa gen lòt moun ki kase l. Kòman w fè konnen se yo menm? Ou panse ke yon bagay ki fèmen konsa, gen sekirite deyò kon anndan, epi pyè vin, e pyè, kote moun nan pase? E pa mwen ki kase pyès la? Bon, gon bagay m pral di w enpòtan. Ou pa konnen, sa p ap vyeyi fò wi. Ou pa konnen ke, mesye m ta renmen nou voye tout sa atravè lemonn sa m ap di a. Ou pa konnen, dosye Jovenel la, sa pou di ke li te nan kabinè enstriksyon an, li pa t nan men jij la. Èske jij la an mezi pou te di konsa, le dossier se trouve dans son bureau? O moman ke yo kase, yo kase dosye Jovenel la, dosye a te ka nan men jij la, ò yon dosye sansib konsa, pou jij enstriksyon an ta pran chans mete dosye Jovenel la anndan biwo l. Non, non! Dosye Jovenel la sipoze labank. Poko kwè fò. Dosye Jovenel la ta sipoze lakay li. Daprè tout sa w di la, viktim yo p ap jwenn jistis. Monchè, tande byen, Jovenel p ap janm twouve jistis. Jovenel n'avait pas travaillé pou li te gen jistis. Kès li ta fè? Li pa t fè anyen. Gade, si Desalin, si Dorval pa twouve jistis, se pa Jovenel k ap twouve jistis. Dorval, mwen menm mèt Magloire. Dorval p ap janm twouve, mèt, prezidan Jovenel p ap janm twouve jistis paske moun yo ki touye l la, se yo menm ki nan lajistis. Kòman, kòman? Mwen di w konsa, je répète et je le dis encore, les personnes qui ont assassiné le président Jovenel sont dans le pays, sont au pouvoir, sont dans la justice. Ou ta panse ke moun sa yo ki touye Jovenel la, se yo menm ki jij, se yo menm ki jij enstriksyon, ou ta vle yo ta arete pwòp tèt pa yo? Mèt Magloire. Mèt Magloire Phil, avoka bawo Mibalè, òm politik e militan politik. Mèt Magloire, gwo deklarasyon w fè la. Je le dis, mwen nèg lanmò m ye wi. E mwen nèg lanmò m ye wi, nèg Okap mwen ye wi. Oh, mwen di w konsa, les assassins sont au pouvoir. Les hommes qui ont assassiné le président Jovenel Moïse sont dans la justice, sont dans le cabinet d'instruction, sont au parquet, sont dans le pays. Or, Jovenel Moïse p ap janm twouve jistis tan ke se nèg sa yo ki la. Daprè sa w wè, tout sa k ap fèt se lave men siye atè. Mwen di w se rat kay k ap manje pay kay. Sa se biznis, sa se antre yo menm. E mesye sa n ap di sa, voye atravè lemonn. Mwen di w ke Jovenel Moïse p ap janm twouve jistis paske asasen o pouvwa, se yo menm ki nan lajistis, se yo menm ki nan kabinè enstriksyon, se yo menm ki toupatou. Ò asasen, sa se yon demagoj. Kiyès ki fè deklarasyon sa a? Kiyès ki fè deklarasyon sa a? Ou pa wè kiyès k ap pale avèk ou? Men pa dwa se avoka pèp la, òm politik militan. Oh! M ap di pèp la, il faudrait avoir des hommes comme moi. Bon, la pwochèn fwa mèt la, m pral gade, m pral poze kandidati m pou m kapab fè yon seri de deriv k ap pase nan sosyete a. Bagay sa yo fini. Enben, prizonye politik yo p ap libere tou? Bon, gade, afè prizonye politik yo, y ap libere kanmenm. Y ap libere. Paske, regade, si prezidan, premye minis la, Ariel Henry, vle fè yon bagay, fò l kòmanse fè yo libere prizonye politik yo. Ò, dosye depite Anel la, se yon gwo dosye wi. Anel Belizaire poko ap la libere kounye a non. Paske si Anel Belizaire libere kounye a, ou pa konnen gen òm politik ki nan pouvwa a la, Anel Belizaire pral bay yo pwoblèm sou le teren. Regardez ce que je dis, fò pase sa pou mwen wi. Mwen di w ke Anel Belizaire pap libere. Vu mon analyse politique. Paske Anel Belizaire c'est un ami à moi. M konnen ki li se yon zanmi pa m ye, n ap batay pou sa. Mwen m di w ke depi Anel Belizaire libere, li pral mete pye atè, li pral denonse moun, epi li pral bay anpil nèg pwoblèm. Se verite w pale la. Ou menm fè analiz la, w a wè si se verite. Mèsi.